E slam se yon mwayen de kominikasyon, se yon mwayen pou pote kèk mesaj bay jenès la. E dèfwa ou lè w pran tan pou ekri yon liv, liv la ka pran nenpòt 1 ane, 2 ane, men ak yon slam, ou ka ekri liv la e fini ou modifye avèk sa, ou redwi sa w bezwen di nan liv la, ou redwi l avèk slam nan. Slam se kòmsi m kapab di, nou kapab di rap, slam, konpa, e se yon fason pou kapab kominike avèk jenès la, pou di jenès la, men kòman n ap bouje, men kòman fonksyonman peyi nou ye, men kòman lidè nou yo ap fonksyone, sa yo oblije vin avèk slam nan. Slam nan, li parèt nan lane 1980, Chicago, nan lane 1980. Apre pakou slam, apre pakou l, li vin travèse an Frans an 1996. E se la, apre sa, lòt peyi vin ap pratike sa k rele slam nan. Men, se yon mwayen de kominikasyon menm jan avèk tout lòt bagay yo. Se menm jan avèk rap, menm jan avèk konpa. Se sa m kapab di pou slam. Wi, se yon bèl kesyon, poukisa mwen te, poukisa m fè slam? Bon, avan tou, avan m te fè slam, m te yon rapè. M te yon rapè e se Wilson Jazz. M oblije kite bagay rap, se paske nan a sèt epòk, lè yon moun te antre nan rap, li te chanje tandans li konplètman. Menm ke moun nan te konn met pantalon byen, li oblije chanje pantalon. Se le moman pou l ap mache ak kouto, avèk manchèt, m te oblije kite rap. M te vin antre nan slam, paske m remake tandans slam, li plis mache avè m. Paske yon slamè, li la li menm, m pa ko janm wè yon slamè kote pou l ap slame, pou l gen manchèt sou li, epi pou l gen zam nan men l, ki fè m te oblije antre nan slam pou m te ka pote de mesaj pou jenès menm jan avè m lan. E paske jenès la se yon jenès ki depwave, akoz jenès la plis antre nan afè kesyon de rap, plis antre nan bagay fè trap, mwen se sa ki te pouse m fè slam. Ok, mèsi. Ok, diferans antre slam e rap. Rap, m kapab di, c'est que les rimes ne sont pas obligatoires. Men slam nan, nou kapab pale l konsa, pou slam nan, se slam menm ki kreye pwòp rim pa l. Selon la récitation du poème qu'il fait. La se diferans antre slam e rap. Paske rap la ou ka ekri nenpòt jan, men slam lan li gen pwòp disiplin pa l pou ekri. Ok, mèsi. Ok, e apre slam, ki lòt aktivite m antreprann? Bon, m kapab di m se yon kameramann. M se yon kameramann, apre kameramann, m se yon teknisyen telefonik. Epi plen lòt aktivite, plen lòt aktivite. Paske nou p ap fè òlòj pou tèt nou. Nou oblije kite sa n fè, fè òlòj pou nou. Ok, mèsi. Kèk konsèy m ap pote pou moun ki nan menm domèn avè m, paske kenbe yon plim ak yon kaye ekri se pa yon ti bagay ki piti. Konsèy mwen pou jèn parèy mwen k ap fè slam, premye bagay nou dwe fè, telefòn ki nan men nou an, pa pran l sèlman pou n al sou WhatsApp, al sou Messenger, pran l, itilize l al sou Google, fè rechèch mo. Pafwa jèn nan konn ap ekri slam nan, li gen yon mo li tèmine ki se yon sion. Pou l jwenn lòt tèminezon sion an k ap vin aprè l la, li konn an difikilte pou l jwenn li. Men, pandansetan, mo li genyen an, li ka al chèche sinonim lan. E nan sinonim mo a, l ap jwenn yon sion kanmenm. Jèn nan konn rive yon lè, l konn santi l gen pwoblèm. Li di, a, ban m oblije ba l vag paske m pa ka jwenn mo ki sion an. Tanpri, itilize telefòn nou. Google, se pi gwo rezo ki te ka egziste. Se pi gwo rezo ki kapab fòme nou, nou menm k ap ekri. Pa sèlman moun k ap ekri, nenpòt moun k ap viv nan mond lan. Google se yon rezo ki pèmèt ou fòme tèt ou. E lòt bagay ankò m ta swete nou pa fè, pa ekri slam epi pou ekri premye pye a 12, epi lòt sa k ap vin dèyè l la pou l 10, pou l 8. Sa pa fèt. Imedyatman ou kòmanse l alexandren, li dwe fini nèt alexandren. La, imedyatman ou fè l konsa ou pa respekte disiplin slam nan, ki fè m te di w slam nan li gon diferans antre rap la, paske rap la ou ka ekri nenpòt jan, men slam nan gen pwòp disiplin pa l. Sa vle di, m swete nou, lè n ap ekri, pran san nou. Sa ka rive nou ekri yon fraz, fraz la fè nou byen, men sou moun l ap rive yo, li pa fè moun yo byen. Avan nou mete l deyò, analize l. Pa moun ki pi gran pase nou wè l. Lè konsa, li ka pi bon pou nou. Ok? Se konsèy sa m ap pote pou jèn. Whatever jèn nan, li mèt te rapè, li mèt te yon slamè, avan w ekri, al sou Google, fè rechèch, lè konsa, moun k ap tande sa n ap tande yo, li pa pral tande enstriman, se pawòl yo l ap anvi tande. Ok, mèsi. E m ap fè n konn sa, pa bliye kote n sòti, e n se premye pèp nwa k libere. Men jounen jodi a, nou pa ka kanpe devan yon lòt peyi pou nou di nou te di n se premye pèp nwa k libere non. Men sa k fè sa? Li se yon sèl pwoblèm ki fè nou sa. Se pwoblèm priz de konsyans. M swete chak lidè politik pran priz de konsyans. Ann pa kite lajan mennen nou. Lè nou wè blan pou n pa ka gade yo nan je. Ok. M swete jèn etidyan yo envesti nan jèn etidyan paske chak lòt peyi, baz peyi a li pa lòt ke sou etidyan. Imedyatman peyi a ap devlope, y al nan sant inivèsitè yo. Yo envesti nan yo, yo fè al aprann sa peyi a gen pou pwoblèm peyi a gen, yo fè al aprann. Epi jèn etidyan sa yo vin envesti nan peyi yo. Men an Ayiti se pa sa l ye. M swete nou envesti nan etidyan nou yo. M swete nou mete de lekòl pwofesyonèl pou moun ki nan lari yo ka sispann ap mande, pou moun k ap mande yo, pou moun k ap kenbe zam yo, pou yo jwenn travay. Paske nèg la konn kenbe zam, se pa li k ta vle kenbe l, se pwoblèm peyi a k fè l kenbe zam. M swete nou pran priz de konsyans. Ok, mèsi. Pou m fini, m ap voye yon gwo salitasyon pou Bòs Frantz, Bòs Waltas, Benji, Evens, san oubliye yon gwo restoran ki sitiye Dedjun, Dedjun, sa vle di ou menm ki soti yon lòt kote, e ou bezwen pou vant ou gen lapè ladan l, se tcheke Datina Bar Restaurant. Nan Datina Bar Restaurant, w ap jwenn byè glase, Guinness glase, Jimex, tout kalite bwason nèt ou bezwen, avèk yon ti kal kòb. Ou tande sa m di nou, avèk yon ti kal kòb. E lòt gwo bagay ankò m pa bliye m pa di, e pi gwo rèv mwen, pi gwo tonton rèv mwen, se wè Dedjun demen, e vin tankou yon gwo pwodiksyon, tankou Hollywood, pi gwo tonton rèv mwen, pou lè m ap pale, pou m di se li k fè m. Ok, mèsi.